Kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Jodi a nou vini ak yon nouvèl videyo kote ke nou pral pale de kòman ou ka fè respekte w e afime an avan. Jiskavan nou kòmanse ansanm avè sijè w lan, n ap pran yon ti tan pou n kapab remèsye tout fan show ke nou. Nou di mèsi a chak fwa ke nou poste yon videyo, ou toujou pran le tan, ou toujou pran le swen pou nou kapab like e pataje videyo nou. Sa fè nou plezi anpil, anpil, anpil. Si toutfwa ou menm ou nouvo sou chèn nan, non pa nou se Pierre McDonald, prezantatè Show Cœur. Sou bèl platfòm sa, nou pale de lanmou, nou pale de edikasyon, nou pale de sosyete. Sou bèl platfòm sa, sa vle di ke ou menm, si toutfwa ou fenk tonbe sou chanèl sa, ou gen enterè pou abòne e aktive nòt de notifikasyon an pou kapab chak fwa ke nou lage yon nouvèl videyo, pou pa pèdi anyen. Jodi a nou pral pale de kòman ou ka fè respekte w e afime an avan. Nan lanmou, gen kèlke bagay ki vrèman enpòtan. Li gen dèfwa, ou konn tèlman gen yon ansanm de bagay ke w ap chèche nan lanmou, men pouvi ke ou menm ou pa kiltive yo, sa vle di ke ou pral bouke chèche yo, men an reyalite yo p ap janm vin jwenn ou. Sa vle di se moun ki kiltive, se ou ki rekòlte. Sa vle di sijè sa li vrèman enpòtan pou ou menm k ap gade nou la. Sa vle di si toutfwa ou tonbe sou videyo sa, ou gen enterè pou gade l jiska lafen. Se vrèman enpòtan pou nou kapab fòme sosyete ke nou genyen an. E ou menm si se lajenès ke ou ye, ou gen enterè, nenpòt sa ou ka fè, pou kapab ede jenès sa chanje, se fè l. Paske nou menm, entansyon ke nou gen, se gen yon lòt jenerasyon. Ou menm ki gen chans ou fè pati chanèl sa, konsidere tèt ou kòm yon nouvèl jenerasyon. Nou menm se yon nouvèl jenerasyon. Mwen pral revele, mwen p ap revele non moun nan. Se yon moun ki pataje sa ansanm avè nou, ebyen nou menm n ap transfòme l an videyo pou ou. Se yon demwazèl ki rele Mari. Mari jwenn li nan yon relasyon, li gen yon koup ke l ap viv ladan l. Men Mari se yon demwazèl ki gen yon konpòteman ekstraòdinè. Men Mari toujou ap goumen pou l toujou jwenn respè nan relasyon ke li gen. Men, moun ke Mari ansanm avè l la, a chak fwa ke Mari ap fè anpil efò pou li menm, pou li rive jwenn respè, Mari bay tout sa ki menm pa posede pou l kapab rive jwenn respè nan relasyon. Ebyen, Mari li menm li jwenn le kontrè. Tout sa Mari fè, mesye a li menm li pyetine tout kouraj Mari nan relasyon sa. Men Mari li menm, li toujou ap goumen pou l kapab jwenn respè nan relasyon. Mari toujou rete, l ap espere yon jou sa va chanje. Mari bay tout fòs li, tout nanm li pou l kapab rive jwenn respè. Men an retou, Mari pa jwenn anyen. Mari vrèman enpasyan, Mari vrèman santi l dezole paske li vrèman enpòtan pou moun ki nan relasyon ansanm avè l la pou kiltive le respè. Men vrè pwoblèm nan, kisa li ye? Vrè pwoblèm, respè, irespè. An reyalite, respè e irespè se de ti pyès ke yonn yo kole ansanm, yonn pa ka mache kite lòt. An amou, si an amou ou kreye le mo respè, sa vle di ou kreye tou direspè. M ap esplike poukisa m di sa. Plis w ap chèche respè, se konsa tou ou pwal chèche nan mond lan, an reyalite, ou pa rive respekte. E plis w ap kouri apre le respè, e plis ou menm w ap pran konsyans de tout fwa ou jwenn respè nan vi amoure ou ladan nan. Se plis, se plis w ap kiltive irespè. Konprann byen sa m ap di a. Sa vle di ke si pa egzanp w ap viv nan yon relasyon, nan koup ke w ap viv la, gason oswa fi a pa respekte. Men an reyalite, kòman ou pral fè rive pou fè moun sa respekte? Poze kesyon a tout moun ki gen pwoblèm ak moun. De ti pyès sa yo, yo vrèman enpòtan. Yonn pa mache pou lòt. Sa vle di respè ke n ap pale de li an. Sa vle di si yon moun pa kiltive respè anndan relasyon ke l ladan an, sa vle di gon pakèt bèl bagay li p ap ka rive reyalize. Men pou w jwenn respè, fò w bay respè. Ou toujou gen yon sansasyon, m vle respè, m vle konsa, ou gen yon sansasyon, m vle pou respekte m, m seri de bagay pou fè, m vrèman rive pa konprann, sa vle di, gen yon konpòteman ke w genyen vizavi anvè moun nan, sa vle di ke ou konstate ke moun sa pa respekte. Men si toutfwa ou jwenn sa antanke yon pè de fanmi, èske ou ka rete entak lòske moun nan pa respekte, epi w ap toujou rete la, fò w respekte m, fò w respekte m, paske gen yon pakèt bagay ou gen pou reyalize nan fwaye ke w genyen. Se tankou se yon chan ou ye, w ap toujou travay pou a chak moman pou pote yon nouvèl bagay. Yon chan ke w ap travay la. Men ou rete la, w ap frape pou si te bezwen respè. Men m poze kesyon an, si pou jwenn respè nan yon relasyon w ap viv, epi ou menm k ap gade videyo sa, kòman ou ka rekipere respè ke w pa jwenn nan relasyon ke w ap viv jodi a? Si w ta vle rekipere respè nan relasyon w ye, e tout yon ansanm de karakteristik pou nou kapab jwenn respè nan relasyon ke w ap viv. Se vrèman enpòtan pou gen respè, men pou genyen, kòman w kapab gen respè? Kòman w kapab gen respè sa? Pou l toujou rete respekte jiskaske w gen ti tan pou fè nan relasyon pa w. Si toutfwa ou gen yon mannyè pou w kapab jwenn respè, kòman w ap jwenn li e kòman w ka fè kiltive respè sa ou menm pou w rive benefisye respè ke ou toujou ap chèche, respè ou toujou kreye, respè ou toujou ap mande nan relasyon, toujou kreye pwoblèm. Si w vle jwenn respè sa, m poze w kesyon. kòman ou ka rive rekipere respè w ap mande moun? Kòman ou ka rive w ap mande respè sa? Si tout fwa ou ta renmen jwenn respè, kòman pou sa fèt? E ki kote pou sa kòmanse? Se vrèman enteresan pou jwenn respè nan relasyon, sa vle di si gen relasyon ou ladan ki pa gen respè, ou pa prale lwen. W ap toujou wè gen moun ki toujou renmen afime si tout fwa gen yon relasyon, ki toujou afime sa ke l ap fè a. Vrèman enpòtan pou l kapab afime sa ke li a. Sa vle di si w ap mache nan lari a, epi gen yon moun ki vini frape w, paw! Èske ou menm an reyalite, se yon respè sa ye? E si nou ta va ale pi lwen, w ap wè sa k ap kreye twoub, respè, irespè. M vle w respekte m, baz. W ap gade, sa kreye anpil divizyon nan fwaye yo. Men, antanke ou menm, kòm telespektatè k ap gade m la, nan relasyon amoure, amourez, kòman ou menm ou ka kiltive respè epi ou menm pou kapab rive benefisye respè w ap pale? Poze kesyon. Ou menm ki gen pou kòmante, eseye kòmante ansanm avèk eleman de repons yo an kòmantè. Nou di w mèsi paske ou pral kòmante e w ap fè egzakteman sa ke nou poze w kesyon an. A chak fwa ou pral kòmante, w ap oblije reponn kesyon. Si ou vle gen respè nan relasyon ke w ap viv, kòman sa dwe fèt? Tann bèl repons. Je vous aime à tous. Yon lòt videyo. Ciao.